Hey guys, sa k ap fèt jodi a la? M deside fè yon ti manje pou nou, men m ap pwofite di nou aprè de bagay nou konnen ke gason ayisyen genyen kòm potansyalite, ki se fidelite avèk sa lòt medam lòt nasyon yo pa vle kite nou viv la pou li a. Ebyen sa se twazyèm nan, ok. Jodi a la m deside pou fè yon ti bòy nan pwa ansanm avèk yon seri de lòt engredyan m ap mete nan bòy la, tankou kawòt, tankou epina, bannann, epi m mete yon ti vyann kochon ansanm avèk yon ti vyann bèf. Ok, so vyann kochon an, ou konnen pou l ba l yon ti aspè plis sale, ou konprann? Lè sa l bon. So la, kounye a la m pral mete epis la, se epis fen. Epi m te gentan blende, ou konprann? So se avè l tou m fè vyann, a, li tonbe. So se avè l tou m fè vyann. Epi la, m pral mete yon ti onion, yon ti onion powder. Epi n ap mete gayo, goya, m di gayo, goya, ou konnen. So n ap mete yon ti goya, epi goya sa se yon sazonn konplè li ye, epi Creole seasoning nan, sa se sa nèt, ou konprann? Creole seasoning sa yo toujou bay manje yo bon ti gou. Ou konprann? So la, m pral mete yon ti bè la, byen rapid, nou depoze bè a ladann, epi, m kite l bouyi la pou yon ti tan la, pou tout bagay yo ka pran fòm kò yo. So la, nou mete yon ti magi tou, paske sa e premye magi m mete a, e m met de magi, m met kite sa an atandan pou m ka wè kijan gou a pral ye anvan m met sèl ansanm avèk magi. Ansanm avèk lòt magi a pou m teste gou a. Timoun, so, manje sa n ap gade la, se manje prefere papa m, so m te deside fè l pou misye, paske misye di, a, ou konprann, jodi a la m te anvi manje yon ti bòy nan pwa, epi m di poze w, ou mèt chita, relax, m pral ba w sa w bezwen an dat. Ou konprann, m travay pou sa. Ou konprann, so la m ap goute l la, l manke yon ti sèl, ou konprann, m pral mete sèl ladann, epi m ap tou pwofite mete epina yo ansanm avèk rès magi sa m te di nou an, fòk nou met bon magi ladann pou bagay la byen gou. Ou konprann, bagay m vle fade a, lè l fin manje, ou konprann, pou l chita, pou l souke tèt, ou konprann, bagay misye gon jan lè l ap manje, depi manje a gou, l tèt atè, epi l fèmen de je l, ou konprann, l ap voye kiyè monte. Ou konprann, la m pral mete epina yo, m fin lave deja. Epi m ap jis depoze epina yo anndan kaswòl la. Ou konprann, epi pou m fè bon tan, pou yon ti tan pou yo bouyi, ou konprann, pou yo lage kò yo anndan sòs pwa. Epi pou byen gou, ou konprann, apre sa m pral brase tout bagay ansanm pou m fè yo pran fòm kò yo. So, yeah, jan m ap di nou an, lè n fò n aprann fè bon ti manje pou mennaj nou, ou konprann, zanmi nou, fanmi nou, paske ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen kote ou ka rive. Ou konprann, depi si manman m pa t montre m fè manje kounye a jodi a la, si papa m t anvi manje sa, m pa t ka fè l pou li. So la e vyann nan la, n ap swe, nou konn kijan yo swe vyann deja. So m pa bezwen ban nou twòp ti detay, nou gentan konnen. So la m ap goute l, m pral met yon ti sèl la, paske m wè bagay pwa a te manke sèl. Ou konprann, so m pase la, mete ti sèl mwen byen rapid, byen trankil, epi m brase l pou l melanje ansanm avèk bagay yo. So la nou pati pou bannann yo la, nou pral mete bannann yo kuit, paske ou konnen bannann yo ap pran plis tan ke lòt bagay yo. M mete bannann nan avan. Epi lè bannann yo fin kuit, m pral kite yo fè yon ti tan. So m lave bannann yo byen lave. Epi m pase yon ti sitwon nan yo pou yo ka gen ti koulè. So, nòmalman, m te sipoze mete kawòt yo, wi, men m di non, m ap tann kawòt yo, m mete yo aprè. Paske, si m mete kawòt yo, kawòt yo pral kraze. So, la, bannann nan ap bouyi la, epina la ap byen bouyi. Ou konprann, apre yon ti tan, kounye a m pral mete kawòt yo, yo menm, pou yo ka pran bon tan yo, ou konprann. Pou ka jis yon ti jan kuit, paske m pa vle yo twò, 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 twò kraze. Lè yo kraze, kòmsi feeling nan pa twò bèl lè w ap manje yo kraze a. Ou konprann, yo jis bezwen kuit. Epi pou yo byen delisye anba bouch ou lè w ap manje. So, kounye a la, m pral mete ti vyann kochon sa, m te gentan swe la deja. Mwen lage ti vyann kochon sa anndan l. Oh, timoun, bagay sa tèlman santi bon, I wish nou te ka vin la pou n ap goute l ansanm avè m. So, jan n ap gade manje a, jan l bèl la, e konsa l gou tou. Se konsa l gou tou, ay mwen m toujou asire m ke manje yo pa sèlman bèl, men yo gou tou. So la, m ale nan dezyèm check out la pou m wè kijan bagay yo ye. Pou m wè si tout bagay byen gou, ou konprann, si sèl la nòmal, ou konprann, epi si kijan nan eta bannann yo ye, ou konprann, kijan kawòt yo ye. So, m pran san m, m pran tan m pou m fè ti manje sa, paske m bezwen pou fade a satisfè, jan m di nou la. Kounye a la, nou gen bòy yo gentan fin woule la, nou pral lage bòy. Pral desann bòy anndan sòs yo la. Bòy mèt bouyi, bòy pa janm kraze. Ou konprann? But, Nou p ap kite bòy yo fè twòp tan bouyi, paske m bezwen pou fade a manje byen rapid. M bezwen pou fade a manje byen rapid. Yep, so la, m depoze bòy yo la. Bon, m pa t fè anpil bòy non, ay. Basically, timoun yo pa vrèman renmen jan de manje sa yo. Ou konprann? Se diri, ti diri a kèk fwa yo pran, men mwen menm, avèk fade a, sa nou manje tipikman ayisyen, sa nou manje. Sa fè so, mwen mete tout san m pou tout tan m pou m mete bòy yo. Men malgre bòy yo pa anpil, men yo sifizan pou nou menm avèk mwen, misye pa, mwen menm misye nou pa manje anpil. Pa manje anpil la, minimòm nou jwenn nan la nou manje, nou ka wè, nou ka wè, nou ka wè manje a. Nou ka wè l, nou ka wè jan pwa, jan bagay yo byen download. Ka wè jan bagay yo byen download nan manje a, m fon goute la, m wè kijan tout bagay. Rezilta final la. Men ni papa. Men rezilta final la, epi gade fade a k ap manje. Sa m te di nou.